Mesdames et messieurs, bonsoir! Sa pral depann de nan lè wap gade videyo sa. Epi jodi a nou vin avèk yon bon enfòmasyon pou ou ki soti nan bon sous dlo e nan bon ti mamit. Ok, jodi a la nou konnen ke Obed Kiki Joseph jodi a ki se 9 novanm 2020, Obed Kiki Joseph ki se kidnapè, asasen ki te asasine Evelyne Sincère arive bay 2 lòt konplis nan dosye sa a, kote ke nou gen Eval Dormesant âgé de 27 ans, Michel Jerry Dormesant âgé de 22 ans. Sa vle di 2 moun sa yo se 2 frè, yon gran frè, yon peti frè ki fè aksyon sa a, mele ansanm avèk Obed Kiki Joseph. Pou le moman pandan m ap pale avè w la la, lapolis a la rechèch de plis moun toujou, a lèd de 3 bandi sa yo ke yo gen nan men yo, y ap kapab analize ka a pi byen e konnen plis moun ki te nan ka a. Kisa n ap tann pou nou kriye jistis pou Evelyne nan kòmantè a pandan m ap pale la? Ebyen Benjamin Wislène li menm ki se yon fi ki rele Benjamin Wislène, kote ke fi sa a li menm yo te enkli, ta sanble yo di ke se lakay li yo te wè ke foto Evelyne Sincère a te fèt la. Ta sanble ke Obed Kiki Joseph li menm se kay dam sa a ke li eksplike ke foto Evelyne Sincère a te fèt. Men dam nan di konsa ke li te wè Evelyne Sincère nan zòn nan vrèman vre, lapolis mete men sou dam sa a tou, kote ke yo pa mete l pami asasen yo, paske daprè lalo lapolis, li pa konn anyen nan lanmò Evelyne Sincère a. Ebyen yo pran li jis pou yo ka mennen envestikasyon pou yo kapab konnen plis nan bon ti mamit. Dezole paske m gon timoun la k ap kriye ok, mwen pa ka pa ba nou zen yo, se sa k fè mwen ap pale m gon bebe nan men m. Ok, mèt kay la ki pa nan krim nan, li menm li pa nan krim nan, yo just pran l pou yo kapab konnen. Yo arete asasen sa yo jodi a, san fwa, malfwa kè nwa sa yo, jodi a kote ke yo menm, yo te arive asasine ti lèzanj Evelyne Sincère ki mete tout mond lan ak dlo nan zye, paske se pa nou menm sèlman Ayisyen ki konnen bagay sa a, menm Dominiken, tout lòt nasyon ap mande jistis. Kisa w ap tann pou w ekri jistis anba nan kòmantè lan? Epi pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la pou plis dosye. Ebyen medam e mesye jan nou konnen lan, m pral prezante nou foto 2 kidnapè sa yo ke yo pran ansanm avèk Obed Kiki Joseph. Ok, mwen pral mete yo pou nou. Jan n ap gade a la, sa se Eval Dormesant mezanmi ki âgé de 27 ans, li menm ki akonpanye ansanm avèk yon ti frè li ki rele Jerry Dormesant. Ebyen nou pral mete Michel Jerry Dormesant pou ou pou kapab wè l. Ebyen se figi malfran sa yo ki te mete ansanm avèk Obed Kiki Joseph pou te fè aksyon sa a. Gen anpil moun k ap di Obed pa t ap fè sa paske jan yo wè figi l, ebyen cheri m yo, pa gade de vizaj, ebyen se 3 mechan sa yo ki te retire lavi ti lèzanj Evelyne Sincère nan mond sa. Se yo menm ki te mete nou tout nèt ansanm avèk dlo nan zye a, ebyen cheri m yo, pa ezite kite yon kòmantè. Ebyen sa li menm se Jerry li menm, Jerry Michel Dormesant. Misye se ti frè Eval Dormesant, ebyen li âgé li menm de 22 ans, Eval sèlman ba li 5 ans, yo mele ansanm avèk Obed Kiki Joseph pou yo fè zak malonèt sa a. Ebyen medam e mesye, lapolis arive mete men sou yo jodi a ki se 9 novanm 2020 an, ebyen yo pral peye pou sa ke yo te fè. Daprè mwen menm, ou pa fè moun peye, se Bondye ki jije ansanm avèk moun, men moun sa yo, yo te sipoze lage yo bay pèp la pou pèp la fè sa yo vle, sa k nan lide yo, ansanm avèk moun sa yo k ap detwi repitasyon peyi a, k ap sal non peyi a, ki fè nou pa ka gon Ayiti sou wout chanjman, medam e mesye. Ebyen nou konnen sa deja, kote ke tout etranje gentan konnen nouvèl sa a, pa ka gen touris antre nan peyi a, dyaspora pa ka antre nan peyi a, menm ke yo ta gen ide antre, yo konnen gen kidnapin. Ebyen se 2 moun sa yo, 3 moun sa yo, avèk plis lòt ankò, ki te enplike nan dosye sa. Ebyen medam e mesye, sa se Obed Kiki Joseph li menm. Obed Kiki Joseph genyen. Ok, Obed Joseph alyas Kiki genyen so lapolis sou li medam e mesye, nou kapab wè so alo lapolis sou tout foto yo, sa vle di ke se bagay serye. Ebyen se te Obed sa a 100 fra sa a, paske se Obed ki mèt dosye a, paske se Obed ki te mennaj Evelyne Sincère. N ap raple nou nan yon videyo kote ke Obed te di li p ap trayi orijin li e orijin li p ap trayi l. Si w rive nan pati sa cheri, just di m sa ok. Di w rive la oubyen tou ekri non pou m ka salye w nan yon pwochen videyo. Ebyen Obed li menm li te di ke li p ap trayi orijin li e orijin li p ap trayi l. Ebyen medam e mesye jodi a ki se 9 novanm 2020, Obed oblije trayi orijin li. Kote ke orijin li pral trayi lòt orijin yo paske bagay la cho nan men yo, yo pa ka kenbe ankò. Medam e mesye, mesye sa yo sipoze pran prizon avi. Kote ke yo fè konnen Obed Joseph li menm li pa vle manje, yo voye pen chèch ba li avèk dlo, li pa manje yo, li kite yo bò kote l la. Se jis misye t ap bat pou l te kapab mouri, pou li pa te bay verite a. Ebyen medam e mesye, jistis fèt, ke jistis swa fèt, ke jistis kontinye fèt, kote ke Obed li menm li kòmanse bay verite, ok. Li kòmanse bay verite e rès mesye yo pral fin bay verite. Paske genyen nan yo ki pa ka agwanta, genyen nan yo ki pa ka kenbe, y ap lage koze yo depi w rive devan dcpj li menm, l ap fè w pale. Epi m kwè ke si se depale, gen moun ki konn di ke lè yo devan lapolis, lapolis ap fè moun nan depale. Mwen kwè ke si se te depale Obed t ap depale, mesye sa yo menm yo sipoze bay sa k pase a. De moun pa ka depale, twa moun pa ka depale, se yon sèl moun ki depale. Ebyen medam e mesye, jistis kontinye fèt, ke nanm Evelyne Sincère repoze an pè, gwo kout kouraj, chapo ba, ansanm avèk fanmi Evelyne Sincère, papa Evelyne Sincère ki te konn ap pase mizè, pou li leve bèl grenn pitit fi sa byen anfòm ke mechan lage dosye sa a nan kòlèt yo sanzatann. Ebyen medam e mesye, si w bezwen tande kote ke papa frè Evelyne nan fè yon powèm pou li, ou kapab ale sou chanèl la, w ap jwenn kote powèm frè Evelyne nan ekri pou Evelyne ansanm avèk dlo nan zye. Ebyen medam e mesye, n ap anonse w tou ke n ap kite yon link pou ou nan kòmantè anba videyo sa, depi w rive nan kòmantè a, premye kòmantè w wè ki epengle a, se pou nou ke li ye, w ap klike sou ti ekriti ble a pou w kapab gade Orpheline Sentaniz. Nou gen yon bèl feyton ki rele Ti Sentaniz Orpheline, se feyton nou konn bay, men dosye sa tèlman pa bon, bagay sa tèlman lèd, tout moun k ap rele aba nan peyi a, nou menm nou rele aba tou. Ebyen cheri m yo, pa ezite ale nan kòmantè w ap jwenn link lan pou gade Ti Sentaniz Orpheline, se yon bèl feyton li tris anpil, se yon timoun ki vrèman ap pase mizè nan lavi li, depi aprè manman l fin mouri, pitit marenn li touye papa l, lè fini li menm li ap fè ti pitit sa a pase mizè. Li nan epizòd 2 m swete w gade l, m ap kite link lan pou ou, al gade l paske epizòd 3 ap sòti nan semèn nan la. Mèsi avèk ou menm ki gade videyo sa a jiska lafen. Mèsi ak ou menm ki pral pataje l tou, paske se aba n ap rele. Si n ap rele aba, tout sa nou jwenn fòk nou pataje yo pou plis.